Alyas Izolan jwenn liberasyon li aswè a menm. Good news family, bonjou bonswa, jodi a se avèk anpil kè kontan m antre lakay nou, jodi a mwen salye tout grenn moun espesyalman ki abòne avèk chanèl la, ki pa janm rate youn nan videyo nou lage yo, nap mande w toujou envite moun, envite zanmi w vin Abòne avèk chanèl nou an e nap mande w pataje l pou nou ede nou fè travay la. Sa kap pase nan BBC nap fè w konnen ke aktyèlman la BBC se blòk ki plis atake tou dènyèman la nou konnen byen se te manadjè barikad ke Sendomeng ki Sendomeng ke dcpj te lage yon manda dèyè l li te kite peyi a te Sendomeng ebyen tou dènyèman la se te Fantom ki te gen pou l al jwe nan baz Izo 5 segond, nou konn jan tout bagay te pase men jodi a la li pa lòt ke Izolan alyas Tout Puissant. Ebyen mèdam e mesye nap fè w konnen ke Dieu soit loué pou Izolan, Izolan pa t ret dòmi andan prizon an men yo te arive relache Izolan. Nap fè w konnen ke nan dosye Izolan te gen anpil moun ki. Alyas Izolan jwenn liberasyon li aswè a menm. Dcpj atravè BLTS te arete atis la nan moman li tap pare pou pran avyon pou rann li an Repiblik Dominikèn. Atis Barikad Crew a ta jwenn arestasyon li selon enfòmasyon yo nan kad ankèt ki louvri sou gwoup Fantom 509 la anndan peyi a. Izolan nap raple se bon zanmi ansyen majistra Pòtoprens lan Youri Chevry ki li menm twouve li sou teritwa dominiken an aprè dcpj te fin mete avi rechèch dèyè li pou asasina, tantativ asasina, destriksyon byen leta ak prive epi asosyasyon malfektè. Pale ladan egzanp Mèt Andre Michel, Don Kato, 2 nèg sa yo se 2 chèf ki te pale nan dosye Izolan te mande pou yo libere Izolan. Liberasyon Izolan prese prese san kondisyon. Ansyen senatè Antonio Cheramy sou bò pa li te mande leta tou pou libere Izolan ki daprè li se yon atis, yon sitwayen, yon militan. Don Kato te mande leta pou pa konfonn Izolan ak Izo Vilaj de Dye. Men kijan sa te ye nan koze Izolan epi sektè jenès la. An nou swiv ansanm mèdam e mesye. Pa konnen ki kote yo gad fas avèk yon ensekirite tèt chaje, sa k ap pase la anndan enstitisyon polis la kontinye atire atansyon yon bann sektè k ap poze kesyon sou avni pnh la kòm yon kò ki selon anpil moun pati sou yon move pant jounen jodi an. Se konsta tou yon gwoup jèn ki idantifye tèt yo kòm reprezantan sektè jenès lan ki pa byen wè non plis dezòd, kriz sa k ap fini ak kò sa k ap feraye depi 26 lane konsa sou teritwa a. Yon kriz wè pa wè ki vize antere fòs sa, daprè Jerry Jeune Ti Blan Basya ki swete gen bon jan dispozisyon ki pran nan korije tou sa yo estime kòm deriv pou pèmèt popilasyon an repran konfyans nan enstitisyon an. Lè m wè yon polisye, e se frè m, se tonton m, se papa m, ou wè sa m di w lan? Sa vle di m pa ka wè yon polisye pou m ap kouri. Ou wè sa m di w lan? Mwen oblije lè m wè polisye an, e m sipoze lontan, lè m timoun, lè m pral lekòl, lè m timoun, lè m pral lekòl, lè m wè yon polisye, lè m lonje dwèt sou li, polisye a sanse pral pran ban m lanmen, m sanse se yon kontantman li ye lè m ap lonje men m ba yon polisye lanmen. Ou wè sa m di w lan? M pa ta renmen polis nasyonal la kraze. Gen yon gwoup nèg anndan lapolis la, se pou yo kraze lapolis la menm yo la. Men, ann pa kite lapolis la kraze, paske lapolis la se yon anplwa li ye pou anpil jenn gason. Men ann gade ki mwayen pou nou rezoud kriz sa osen de la polis nasyonal Dayiti. Fò yo abòde bagay yo avèk pensèt, an amon, an aval, pou yo jwenn solisyon anndan polis la. Chèche repran kontwòl polis la, antouka wo kòmandman pnh la jiskaprezan sou ban akize. Aprè evenman trajik Vilaj de Dye a kote 5 polisye pou piti te mouri sasinen anba men bandi 5 segond yo pandan operasyon fòs lòd yo. Kijan moral polisye yo ye prèske 2 semèn aprè kote atoufè yo kontinye alèz kò yo sou Bisantnè a? Se kesyon jenn sa yo ki di yo konstate depi aprè sa k pase a prezans ajan pnh yo pa tèlman vizib nan lari a. Jean Reynold Senatus, Dorval Mackenzie. Ou ka soti depi la pou moute Dèlma a pye, ou pa jwenn yon patwouy nan lari non. Leswa, nan nwit wi. Men sepandan tou, kou fantom nan lari, w ap wè nan lari, kou gen manifestasyon nan lari. Polis nasyonal la, nou pa tèlman remake prezans yo. Se sa m ap mande DG Léon Charles, gen de pwen de estrateji, fòk gen bakòp polis ki pou la. Kòman w ka konprann e lè w pran, lè, pa egzanp, Channmas la la, m ka rive jis Kafou Fèy la pa gon pwen, pa gon pwen fiks non. Pase nan chak pwen estratejik yo sipoze gon pwen fiks k ap kontwole, k ap fè fouy. M ap di DG Léon Charles, mete rankin de kote, mete ògèy de kote, ann fè lapolis la avanse. Anplis sa k te pase nan vilaj la, yon bann sektè konsidere kòm yon veritab imilyasyon lawont pou kò PNH la, Konpòtman fantom 509 lan, kote plizyè polisye ap mache kraze brize nan lari a, pa fè onè enstitisyon an non plis, selon jenn sa yo. E tou sa fè pati veritab kriz k ap fini ak peyi an, daprè manm sektè jenès la, ki konsidere dyalòg kòm pi bon mwayen pou wete ti bout tè sa a nan kawo a. Anndan peyi a, kriz sa k ap kraze l la, fòk yon chita pale k fèt, epi nòmalman yon dyalòg sensè, e n ap tou di avèk tout moun ki konnen se wobo yo ye, se gwo nèg yo anndan peyi a. Si toutfwa yo pa fè sa, ap gen yon twazyèm òm k ap vini la. Twazyèm òm nan p ap ni mwen menm, ni ou menm. N ap mande dyalòg, yon fran dyalòg sensè, kote pou tout moun anndan peyi a, tout kouch sosyete sivil, pwotestan, katolik, vodouyizan, tout moun chita ansanm otou di menm tab pou ke nou jwenn yon solisyon dirab. E tou sa k ap pase la a pa san konsekans sou fonksyonman ti bout tè sa a k ap konnen kriz sou kriz, sitou ak yon fenomèn ensekirite tèt chaje kòm pi gwo defi, makònen ak yon kriz grangou, lavi chè, kote dola ameriken an tounen pran plas li san konnen kisa gen kòm plan tou pou abreje soufrans popilasyon an pandan diferan aktè politik yo kontinye ap rale dra.